Gade, pandan m ap chante kantik la, gon bagay ki monte nan tèt mwen pou m di w, pou w ka konprann. Sètadi ke lè w wè Bondye ban m kantik anba lapli a, se nivo batay la. Yè, avanyè, on sòsyè rele m. Li rele, li bay pastè Ose nenpòt. Nan jounen an, li ba m menm 5 apèl. 5 apèl. Pandan plizyè jou. Pandan plizyè jou, l ap bay 5 apèl. Li bezwen rankontre, li bezwen pale ak pastè a. Lè m resi jwenn m pale avè l, li di, pastè, li di, e ou ki te vin fè kwazad la Ansafolè? M di wi. Li di, m te gen, m te chèche nimewo, m te pran nimewo. Li di, pastè, m nan pwoblèm la, m bezwen Jezi pa w la. Tande, tande, ou poko tande anyen. Ou poko tande anyen. Li di, pastè, mwen se yon, se mwen k tanbourinè anndan Ti Sentàn. Li di, pastè, m konsyan Ti Sentàn pa la ankò. Li di, pastè, li di, pastè, depi w antre, depi w ap rantre nan, depi w ap rantre Ansafolè a, tout vil Ansafolè bloke. Li di pa gen anyen k reyalize. Li di pandan w fè semèn nan. Li di wè kote w te met stang ou an? M di wi. Li di se la m pase pou m al dans le monde invisible. Se la gwo pòt mwen. Li di m fè semèn nan m pa ka ale. E menm lè nou fin ale, pò a bouche. Tande toujou, tande, tann. Tann pou tande toujou. Nou cho twòp, tann. Misye ka pale avè m, men pastè yo se la, e pa montay m ap fè. M ap mete l sou speaker pou pastè yo se ap tann li. M di pastè, misye di m bagay, m sezi. Li di pastè, li di, li di n fè semèn nan, e mwen k responsab ekspedisyon yo. Li di pa gen ekspedisyon nou fè k mache. Li di ou pa remake te gon chat ki te vin nan misyon an, nan mitan nou? Li di mwen ki te voye chat la. Li di chat la vini, li pa ka fè anyen, li vire do l. Li di m voye yon toutrèl vin enspekte nou. Li di toutrèl la vini, li enspekte l, gade l, pa ka fè anyen, l al fè wout li. Kounye a, lè m kominike avèk Agwe, Agwe di l pa kapab. Lè m kominike avèk larèn Agwe, misye di m rèn Agwe, pou la premyè fwa m tande sa tou, m pa t konn si te gen rèn Agwe. Li di m rèn Agwe a pi tèrib ke Agwe. Pi tchak, li pa bay rèn. Rèn Agwe di bon, finalman, li gon dènye kou l ap fè sou mwen. Li di m, nan anbouchi dènye dlo a, rèn Agwe, li pase lòd avèk tout sòsyè yo, li di, nou pral monte dlo a sou yo. Li di, nou pral monte dlo a sou yo. Misye di m, li fè maji, li fè maji, li fè maji. Pandan semèn nan, anyen pa reyalize. Bon, yo di finalman, Rèn Agwe di ake, se bwè pou n al bwè yo anba dlo a. Nan dlo a. Li di m ekspedisyon an fèt a minwi pou monte dlo a. La Rèn Agwe a, ansanm avèk yon ekip sòsyè, y al anba dlo a, epi yo debouche espirityèlman anbouchi dlo a, epi yo òdone dlo a monte. Kounye a dlo a monte. Lè m parèt sou dlo a vre, m wè dlo a monte wotè sa, m met men nan tèt. E misye di m menm, li di m dlo a monte se lè gen lapli, lè gen tanpèt, lè gen pwoblèm nan lanmè. Li di pa gen youn nan bagay sa yo, se nou k monte dlo a. Li di w ke nou te yon pil sòsyè anba dlo a. Non sèlman rèn nan, gwo prensipal anba dlo a, nou menm tou imen, nou te plizyè sòsyè anba dlo a. Misye di m, lè machin mwen ap vini, l wè machin nan ap vini. Li di bon, l ap kwaze. Epi l wè machin nan k ap vini, li di machin nan pran dlo a kouwè traktè. Misye rele Wilkens. Misye rele James. Misye di m, sa k etone m nan, misye di e machin ou an pase an premye. Epi misye di w ke yo anba dlo a, yo anba dlo a, tout prensipal yo anba dlo a. Epi li di machin mwen pase kou yon traktè, mwen pase an premye. Machin nan pase kou yon motè, traktè, tout, tout, tout. Li di machin nan pase rapid. Men chofè ki t ap kondwi a, m te bò kote. Kounye a la, misye di m, li konnen bon, li pa ka fè anyen, li pa ka fè anyen. Machin nan pase, li pa ka fè anyen. Li anba dlo a. Misye di m pou kounye a la, li konnen gon pil lòt machin dèyè, li konnen l ap pran machin kanmenm. Misye di, pandan l anba, pandan y ap pase, li di lòt machin yo, li pwoblèm li genyen, mwen m kanpe la devan dlo a, m ap rale machin nan non Jezi, avec le sang de Jésus. E pa blag non. Levanjil la reyèl. Kounye a la, m vle di nou sa, pwisans levanjil ka avèk nou an reyèl. Misye di m konsa, gon machin ki fin kanpe. Lè sa a m sonje Telo di m sa. Telo di lè l rive nan mitan dlo a, li bay gaz. Li pa jwenn anyen. Machin nan, tout machin nan anba dlo. Epi m ap rale misye. M ap di avec le sang de Jésus, ou dwe avanse. Epi Telo di se wè l wè machin nan avanse san l pa bay gaz. Misye di l ap kontwole toujou. Lè m wè se yon gwo batay li ye, m di Agwe, sa w fè m la a? M di Agwe, apa w bare m, apa w vin rankontre m la, bon, m di Agwe m ap ba w yon dènyè misil. M rale misil mwen, piske tèks la di les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser. Epi m di Agwe men pa w, le sang de Jésus, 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 le sang de Jésus. M di Agwe men pa w. Gade, lè m vin wè sa, misye di m lè m tire 7 misil la, li konnen. Misye di m e pa de moun ki blese anba dlo a. E pou n fini, misye di m pastè jiskaprezan, nou gen plizyè moun n ap chèche ki disparèt. Ki anba dlo a ki disparèt. Èske se pa sa l di? Bon, mwen m pale an fonksyon de sa l di. An fonksyon de temwayaj. Li di, pastè, se levanjil sa pou m fè. Dyab yo di m, si m deplase, y ap manje m. M santi m pè. Li di, pastè, se pati m t ap pati kite Ansafolè. Men èske w gen baz? Li di, levanjil ou a pou m fè, èske w gen kote pou m rete? M di m wi, m gen baz Ansafolè. Kounye a la, m rele reprezantan mwen, lidè Ansafolè a, m ba l non misye, etsetera. M ba l, epi li jwenn misye vre, kounye a l ap fè swivi, wè si l ta priye avè l. Misye di jiskaprezan, gon pil moun anba dlo a ki t al avè l, gon pil li pa wè anojou ki disparèt. Sa misye di m ankò, misye di, oke pastè, ou te gon bis ki fin chavire? Hein? M gon bis ki fin chavire nan dlo a. E chavire a pa gen lavi non. Dlo a tèlman wo. Ou wè ka yon lidè pou pral fè misyon, ou pa gen onksyon. Ou wè ka yon lidè ki pral fè misyon epi ou sou bwòdè. Ou sou bwòdè mwen tout machin yo e mwen k rale yo. Sa k fè m pa antre nan dlo a pou m al tanpe nan mitan dlo a, se paske gon lwa. Gon lwa ki rele lwa natirèl. M pa konn naje. Ah, e pa. Paske gen lwa natirèl. Paske, konnen m ap pale avè w la la. Si m nan gwo batay nan dènye nivo, m ap konn naje wi. M ap fè apèl onksyon ki bay naj la, m ap naje pa onksyon. Ah, ou genlè pa konprann sa m ap di a la. Ah, bon, Tout est possible à celui qui croit. Je puis tout par celui qui me fortifie. Men piske m te gen moun, m te gen moun kounye a la, e Telo konn naje, Telo di pastè, m konn naje, m ap antre nan dlo. M di al antre nan dlo a, m di rantre nan mitan dlo a. Men se pa Telo m t ap voye, mwen ki t ap prale. Malgre Telo la, mwen m ap rale machin yo, m rale machin yo youn pa youn, avèk le sang de Jésus. E dènye bis la k vini pou l chavire a, m gade m wè bis la tout fin ale nan dlo. M fè yon kri avèk le sang de Jésus. Misye di m tout sa yo. Misye di m lè w ap kriye avèk le sang de Jésus, bis la fin ale, li di m wè. Men nou pa ka fè anyen. E nou k te tire bis la yon dènye, nou ba l yon dènye kout flèch. Men, bon, misye menm arive di m, misye menm arive di m, li di premye bis la k chaje a m konnen. Li di premye bis la k chaje a, lè w voye l la, m konnen nou sou kontwòl. Dezyèm bis la k chaje a, l avanse, nou kontwole l. Alò se la m bezwen di nou menm lè m ap batay avèk nou, n ap fè egare. Ou wè lè m voye nou sòlda al kontwole bis yo pou mwen? Li di m jiskaske tout bis yo. Li di motosiklèt ou te wè k ap kouri yo, se nou ki te delege yo wi. Li di se nou ki te delege motosiklèt yo. Lè m vin de kou m gade mwen, m gade mwen mesye mete m nan sèk. Motosiklèt ap kriye, y ap kriye, y ap fè de kri avèk chandèl nan men yo. M di kèt! M di tout sòlda m yo mete nou sou pye. M di nou nan batay epi al tann nou pi devan. Men piske resèt pou resèt, se nou ki gen resèt. Mwen m fè resèt pa m tou. Alelouya! M fè resèt pa m tou. M fè resèt mwen epi m pran devan. Lè m pral nan misyon, ni lè m ap sot nan misyon, m pa bay moun devan. Mwen pou devan. Ekspedisyon avè m pou frape dabò. Depi w wè machin mwen te fin pase nan dlo a tou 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 a, m gentan, paske li gentan prepare wout la, m gentan prepare tout tout moun. Ee!